Bon, m al rele Black la la menn, pou n ka al kay bòkò a menn, paske l te di m mèt pas rele l, l ap lakay li a. M al rele l m wè. Bon, w konnen m p ap ka rele fò non, m ap rele l tou piti pou manman l pa tande. Donna! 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 Ey! Se pa mwen menm y ap pede rele deyò a konsa? Kiyès menm? M te gen randevou avèk moun? Ah! Ok, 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 m konn kiyès, m konn kiyès. M al jwenn misye. Sa se patnè pa m nan k ap mennen m kot bòkò a, m al fè maji a. M al jwenn li. Zanmi pa m, sa k ap fèt la menn? M wè m vin tou bouke menn. Kouri m t ap kouri la wi menn. Ou kwè menn? M bliye menn si w ap pase dèyè m menn. Dòmi twonpe m menn. E pandan m tande moun nan ap pede rele nan fenèt la, m vin sonje ou menm wi menn. Ann ale non menn, n ap twò al anfwa wi. Ou konnen baz nèg la wi menn. A monchè, a monchè, ou fè m pase rele w menn depi granm maten sa m nan fenèt lan ap pede rele w menn. Ou pa janm leve menn. A monchè. Granmoun non nèg ki deja renmen pati menn, nèg la gen lòt woulman l ap fè. Nou prale menn, m pa konn si n ap jwenn li non menn. Natacha, mwen gen yon ti kesyon pou ou, trè fasil. M ap poze w 3 kesyon. Si w reponn 2, ou tou pase nan egzamen an. Wi pwofesè, wi pwofesè. Ay, m ap tann kesyon sa pwofesè. An men m deja pase paske m ap reponn tou lè 3 pwofesè. Natacha, kiyès ki dekouvri Ayiti? Pwofesè, ti kesyon fasil sa? Sa twò fasil. Ou mèt poze m yon lòt pwofesè. Sa twò fasil, m p ap reponn sa. Natacha, reponn kesyon an Natacha. Kiyès ki dekouvri Ayiti? Bon, m ap reponn li pwofesè, m ap reponn li. Ayiti dekouvri pa Jovenel Moïse! Natacha, Natacha, poukisa se Jovenel Moïse ki dekouvri Ayiti si l pa zansèt? Pwofesè, sa fasil pwofesè, paske se li k mouri pou nou. Se bò la yo m te wè Don nan avanyè wi. Men m vin gad la m pa wè l jodi a. M ta di l konsa m wè ti dam l ap koze a nan lekòl la anba. Li ta ale pou l wè si l te ka ba l pawòl. Men m ap kontinye chache l pou m wè. Hum baz pam lan. M pa wè granmoun nan non menn. Lè m kite w kanpe la m al kot granmoun nan anba m pa wè l non. M wè pòt la fèmen men m pa wè l non menn. Depi maten m t ap rele w ou pa t janm vle sòti menn. Men kounya m pa wè granmoun nan non menn. Sa w di m la menn, sa w di m la, kijan w di m ou pa wè granmoun nan menn? Sa misye ap di la? Kijan w fè pa wè l? E pa la l rete? Ou ta dwe jwenn li menn, kijan w fè pa jwenn granmoun nan menn? Ou fè m vin la pou anyen menn. Hein menn, ou konnen m gon bagay menn m deregle bagay sa menn. Anben si w pa jwenn granmoun nan, w pral kot yon lòt bòkò avè m menn. Fò m fè yon jan la pou m pran matmwazèl la kantmenm menn. Oh, sa w ap di m la menn? Granmoun, m wè de ti patnè t ap rele w anba lakay ou a wi, m pa konn sa pou yo te fè w non. Men, kounye a m pa konn sa pou m fè ankò, m pa konn sa pou m fè. M al kay bòkò, move chans pote pou mwen, m pa jwenn bòkò a. E matmwazèl la, fò m genyen l kantmenm, m pito fè lanmou sa fòse, fò m genyen l kantmenm mwen menm. Frè m, m te byen bezwen w wi frè m. M gon ti patnè la k ret la ap pede anmègde m. Tout kote m vire l vire dèyè m. M bezwen pou w al met misye lan wòl li mwen wi. Paske m gentan konnen depi m pale avè w w ap mete l lan wòl li mwen. Ou fè m ri, ou fè m ri wi sè m, ou fè m ri. Kòman l ap pede anmègde w la? Esplike m non. Yo pa konn kiyès mwen ye? Yo pa konnen san pitye m ye? Sè m, kote w konnen nou ka jwenn misye? Ou mèt moutre m li wi. Paske mwen menm, m ka koresponn a misye mwen menm. Afè yon nèg vin nan zòn nan ap ba w pwoblèm lan, fò l touye m avan sè m, fò l touye m avan. Cheri, mwen genlè pral andeyò wi cheri. Lavi nan Pòtoprens pa dous non cheri. Nan Pòtoprens tout bagay se lajan, se lajan cheri. Men si n andeyò cheri, nou gen dwa rive la bò papa m nan nou jwenn kèk vye patat n ap pran cheri. Di m cheri kisa pou n fè? Cheri mwen pa fin renmen andeyò a men pa gen lechwa cheri n ap oblije al andeyò paske lavi nan Sendomeng pa dous non. Gen de pafwa m rete m chonje vye patat vye manyòk yo wi. Kisa m ta dwe fè? Kisa m ta dwe fè? Èske se koze m pa konn koze oubyen se pawòl m poko genyen toujou pou m rive sou ti manzè? Tout jan m pale avè l, li poko janm ka konprann mwen. Kisa m dwe fè la? Hen! Kisa m dwe fè?